Imajine ke m fin tande bagay yo, mwen konprann un peu, but an menm tan, antanke yon être humain ki travay di, ou imajine ou travay di pou fè yon kay, pou gen lajan sou bank account ou, kounye a la, se yon avoka w ap rele pou ba l dwa sou bank account ou. Ou pa konnen si avoka a se yon moun ki onèt. E franchman, pandan divòs mwen, mwen deal avèk yon pakèt avoka. M ka di w sa, anpil ladan yo pa onèt. Sa pa vle di tout pa onèt. M jis vle eksplike w gen de sitiyasyon ou ye, lè w wè ou gen imilite, gen de bagay, imilite ap pwoteje w de li. Konprann sa m vle di w? Lè m vizite Ayiti, mwen, imilite m vin plis fò. M pa gen tan pou m gaspiye lajan. M pa gen tan pou m ap montre m se pi fanm bagay sou entènèt, paske sa fè m mal pou m wè peyi san k ap koule nan venn mwen an. Majorite de moun yo ap soufri, yo nan galè total. Dikou, si w wè m ta genyen tèlman, m pa kwè se montre pou m ta montre, fè show off, fè dyòlè jan nou di an kreyòl ayisyen, olye m kwè se ede pou m ta ede frè m ak sè m k ap soufri nan kominote m, nan lakay mwen, nan ras mwen. Men anpil nan nou, nou pa konprann sa. Sa m vle di, malerezman, nou tout sonje kote nou ye, linite se lè yon lòt ras atake nou. Anpil moun nwa se konsa yo ye, se pa sof Ayisyen. Moun nwa sonje yo nwa, se lè yon lòt ras vini, touk, touk, frape pwòp tèt yo. Kounye a yo sonje, oh, moun sa rasis. But yo menm, yo fè rasis la du lundi au dimanche nan kominote yo, avèk frè yo, avèk sè yo. Sa m vle di pa la? So, se moman pou vrèman sonje, pou sipòte, pou sonje kote w soti, pou ede, pou apresye, pou gen gratitid, pou gen linite, pou sonje gon Bondye nan syèl la ki kreye tè sa, ki mete w la, li gon vizyon l mete w la, ou ka fè yon chanjman nan kominote w. Lè Bondye beni w, ou beni yon lòt, se pa itilize l pou ap imilye yon lòt, pou ap rabese l. E se le pwoblèm a lakèl ki fè nou toujou nan de difikilte enposib, paske nou pa gen tèt ansanm.